Jodi a, nou pral prepare kidney bèf. Hello guys, kòman nou ye? So, vyann bèf sa yo rele l kidney, but an kreyòl yo rele l yonyon. So, se pou la premyè fwa m ap prepare li. So, guys, m al nan makèt la lòt jou epi mwen wè vyann bèf la, m wè l enteresan, epi mwen di, because I like to try new things, m di, ban m try li. So, m achte li, epi, you know, mwen retire li nan sachè. Lè m kòmanse marine li, m ap netwaye li, smell la te vrèman strong. So, m pa t panse sa, m pa t panse ke smell la te ka strong konsa, but si ke w pa renmen gwo smell, this is not for you. So, smell la te vrèman strong, lè m ap kwit li, m byen marine l, paske m gentan wè ki jan de vyann li ye. So, apre lè m fin marine li, m fri li, smell la yon jan diminye, but guys, mwen pa t panse a sa. M pa konn si ou menm ou konn abitye prepare vyann sa. Texture a te tankou fwa, but, you know, smell la.